ki pase yè, m tèlman resevwa konplent pou bagay sa, yo di m poukisa Rockfam Lame ap fè yon live epi Tony live an menm tan. Pandansetan, lè Ekip t ap fè live li a, Tony te dakò fè live la anvan apre sa l retounen. Premyèman, èske se rele nèg yo pa t kominike avè w pou yo te di w, Tony, m ap fè tèl bagay, kijan nou ka kòpere pou bagay la fèt? Apre sa, m te vin wè yon tweet Atwòs fè, li di l te voye yon videyo ba w, li te mande w yon sipò, ki te di w Rockfam pral fè yon live. Èske w pa t li mesaj la oubyen w pa t konnen sa k t ap fèt la? M ap ba w bagay la jan l ye a, patizan. N ap kòmanse avèk Ekip. Ok. Ekip ap fè live. Pa bliye ke mwen gon live ki gen prè de yon mwa edmi. Trè byen. Chak dimanch, tout moun konnen son sèl randevou. Live chè a a 8 è. Trè byen. Mwen gon, kòmsi se pa yon live ke m fè pa okazyon. Son live ki gon schedule ki respekte. Ok. Son live chak dimanch. Si ke gon moun k ap vin fè yon live lè dimanch. Fòk li rele w. Bon, moun nan gen dwa santi ke, oh, gen de moun ki di sa, oh, kisa Tony ye pou yo rele l la? Enben, poukisa gen tout pale anpil sa tou? Ok. Ok? Shabba rele m, Shabba di, Tony a gen la, m di a poze, li di, monchè, m wè w gen live chak dimanch wi, e m pa vle kòmsi pou w ap fè yon live, m ap fè yon live tou, m twouve ke l yon ti jan dwòl. M di, bon, e ann eseye antann nou. Ok. Li di, a kisa w wè ke nou ka fè? M di, a ben m pral reflechi. Gen sponsor ke m gen kontra avè yo. Depi l fè 8 è a, tout anba live la. Enpòtan, y ap gade kòman travay la ap fèt. Y ap veye pwodui yo. Kisa pwodui ap di? Sa yo ban m fè a, èske m fè l? Èske w la? Trè byen, non m konprann monchè m nan biznis. M di Shabba, ban m al pale avèk de twa sponsor, m a rele w ankò. M te gen 3 sponsor ke m te gen nouvo kontra avè yo. Mwen gen Welch Express Services. Ok. Ok. Epi m gen 2 lòt ankò. M pa bezwen site. Ok. M rele yo, m di yo, ah, nou gen ekip k ap fè yon live wi, bagay sa yo. Yo di, anben, kijan? M di, bon, ou konnen, e m pa vle kòmsi al antre nan konfli. Kijan nou wè ke nou ka antann yo? Paske yo rele m, yo pale avè m. Yo di m ke y ap fè yon live, kijan ke nou menm nou ka òganize nou pou youn pa deranje lòt. Men m panse ke se yon fair play ki bon. Trè byen. Kominikasyon tout bagay la. Kounye a yo di m demen pase kote yo. M al nan biwo tou lè 3 moun sa yo. Kounye a yo di ke, anbyen, èske ou ka fè l vè midi? M di non, midi a p ap bon mwen paske lè m leve m ka fatige, blablabla. Nou antann mwen avèk sponsor yo, m ap fè live la 5 è. Ok. Ok? Yo di anbyen ok. Kòm sa 5 è w ap fè l, yo pral pale avèk moun maketing yo pou yo ka di yo men a kilè live la ap fèt, pou yo ka sipèvize live lan, epi pou yo konnen kijan pwodui yo ap vann nan live lan. Brèf, ok. Sa rete. Tout moun dakò 5 è. M fè live la 5 è, m pale de pwodui moun yo, tou sa. Epi aprè, m kanpe, ekip fini, m repran ankò. Ok. Si w ap fè m ap fè yon live. M gen atwòs pikan sou telefòn mwen. Ok. Nou pale, nou konn nan lòt aktivite, bagay pa nou. Ou la. M pa wè ki pwoblèm ki genyen non. Ah, Tony, Rockfam ap live wi. E dimanch, k ap tèl dat. Sa w panse? Sa w panse? Moun la di, ah, monchè, sa m te fè pou ekip la, ban m rele moun yo m al fè l tou pou m pale avè yo pou m konn kijan n ka fè sa. Ok. Pa gen nèg ki rele m pou live. Ok. Èske w pa kwè, Tony, Tony? Tande, tande, tande. M pral ba w wi. Se dènyèman, Atwòs rele m. Ok. Atwòs di Tony, e voye yon videyo pou mwen non baz. Ok. M di a bon ok, pa gen anje. Li di m annik fè videyo a, di konsa ke le 7, Rockfam ap live. M di a bon ok baz, m ap voye l pou ou. Sa rete. Nan pita, pandan m nan lari m pral fè videyo a, kounye a la, m gen yon patnè k avè m ki rele yon Djizi, m sezi, oh, e dimanch wi k ap 7. M di dimanch, m pa kwè. Kounye a m rale telefòn mwen, m gade, m di, oh, apa e dimanch k ap 7? Epi Atwòs di m pou m voye videyo a pou li, li pa menm di m anyen ankò. M di kèt. Ah, m ap bay misye, m di, ah, m ap bay misye bri pou m di misye, m gen live tou, m p ap ka fè videyo pwomosyon pou li pandan m gen bagay pa m tou. Ou la? Sa rete. Nan monte desann, monte desann, monte desann, m gen bagay pa m pou m fè. Ok? Ou bliye voye videyo a oubyen nèg yo still pa rele w? Nèg yo pa rele m. Ok. M gen, m p ap ba w manti, m gen anpil moun k ap rele m, ki di m Tony, apa m wè w ap live menm lè a Rockfam? M di, Rockfam e le 7 l ap live wi. Yo di, yeah, menm lè a. M di, bon, nèg yo pa rele m, sa vle di, si nèg yo pa rele m. Sa vle di, bagay ou a pa deranje nèg yo. La, e se sa, m di live pa m nan, li pa deranje nèg yo. Èske w la? Ok. Si ke m pral fè yon bagay, m santi Obenson ap deranje m. Brother, nan ekip mwen an menn, m ap rele w, m ap di w, pase Rockfam gen yon pakèt moun ladan l. Ok. Pa gon moun ki sonje ki di, a mesye Tony gen live tou wi mesye. E poukisa n pa planifye a Tony? Sa vle di, depi nèg la pa rele w, ou p ap deranje l nan sa l ap fè a. Ok. Epi gen plizyè platfòm. M fè pa m nan sou Instagram sèlman. Ok. Mwen menm, m pa bay Rockfam tò. Ou konn poukisa? Poukisa? Paske se pa Rockfam ki fè deklarasyon. Kòmsi Djaby ap di betiz. Yo! Ok. Non, m ta pral rive sou kesyon sa. Kòmsi ou panse ke a mon niveau, sa pou m gen pou m jere, stati m pral pèmèt mwen al reponn Djaby k ap joure, di betiz, menn. Non, menn. M t ap twouve ke m t ap bese, m t ap bese m ba anpil, menn. Ok. Èske w la? Ok. M pa t ap janm rann misye sèvis sa. Kòmsi pou m al reponn misye. Epi tou, menn, misye bese valè mafya tou. Ou wè mafya a? Lè l fin fè yon bagay, li kanpe dan. Ou fè yon videyo, ou kanpe dan. Ou fè yon videyo, ou delete li. Ou fè yon tweet nan maten, w ap mande padon. Ou pa yon mafya, menn. Ok. Ou se yon twal mouye, menn. Tèt chaje. Kounye a, ann di, èske kounye a, si se te barikad, ou pa t ap raple nèg yo? Ou pa t ap ba nèg yo yon call back? Se te barikad ki t ap fè l? Yeah. Se barikad, menn. Ok, sa vle di, ou t ap just jere bagay la? Baz, mwen nan barikad. Ok. Barikad ap fè yon live. Kòman barikad pa rele m nan? Mwen nan barikad. Kiyès k ap jwe nan barikad? E pa mwen k ap jwe? Ok. Enpòtan. Èske w la? M la, m la, m la. Kounye a la, men m twouve ke sa dwòl.